Madam se mesye bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande emisyon sa ki se Tonton Zoklo News, platfòm pa w la. Jodi a ke nou deside, ann di jodi a ki se 9 fevriye 2024, nou prezante nou devan la fami, devan fami, devan fanatik, devan zanmi, devan tout konpatriyòt nou yo ki bon jan moun ki nè pa kòwonpi, ebyen nou kanpe nan emisyon sa pou nou kapab di nou kontinye pou nou enfòme w e enfòme w, n ap mande w nan moman an pran ti chèch ba w pou chita pou kapab pran enfòmasyon. Ebyen nou gen enfòmasyon pou ou daprè sa k ap pase, daprè sa k ap pase lakay nou, daprè kriminalite, daprè dè kòwonpi, daprè chanjman revolisyon nou genyen nan peyi an, sa vle di ke ki kont nou, paske nou leve kont, nou leve nan peyi an pou tout nou di nou pa kapab ankò, nou bezwen yon revolisyon de liberasyon Dayiti, chanjman peyi an, paske nou gen de seri de moun ki pa kapab manje, yo pa kapab bwè, yo pa kapab viv, yo pa kapab fè ti komès, sa vle di ke kèlkanswa kote yo fè a, y ap kidnape yo. Ebyen nou revòlte pou n di ke nou pa kapab ankò. Nou revòlte pou n di ke chanjman peyi a pou nou silvouplè. Nou bezwen chanje, se sa k fè ke nou genyen yon revolisyon de liberasyon Dayiti paske nou bezwen chanjman pou peyi a. Madam e mesye, nou p ap kanpe. Enfòmasyon ke nou genyen pou ou, kote ke nou genyen, daprè enfòmasyon komisè Petyonvil lan, avèk tout majistra, avèk tout konpatriyòt li yo, sa vle di ke yo te anbiskad pou yo te kapab retire lavi Guy Philippe, ki se yon nèg sentire, ki se yon kòmandan pèp la, ki se yon militè pou pèp la, e ki se ki aprè tout imilyasyon ke yo te fin voye l al pran nan peyi Tonton Sam, aprè imilyasyon sa yo, li toujou retounen anfas pèp la pou l di ke nou bezwen chanjman, kote ke pèp la revòlte kont tout sa k pa bon nan peyi an, ebyen li menm li kanpe ansanm avèk pèp la, ebyen se konsa tou y ap fè plizyè maraton, plizyè maraton pou yo kapab retire plizyè konplo, pou yo kapab retire lavi l. Madam se mesye, n ap pran enfòmasyon m gen pou nou wi, m ta renmen nou pran ti chèch ba nou paske nou pa gen anpil tan, se yon ti kal, nou gen yon ti moman, nou pa gen anpil tan, men pran ti chèch ba nou pou n chita pou n kapab tande byen, plis silvouplè, pran yon ti aplikatè, sa nou di, nou toujou di an kreyòl la, netwaye zòrèy ou pou w kapab tande enfòmasyon. Madam se mesye, kote ke yo retire, li te anbiskad pou l te kapab retire, daprè enfòmasyon, li te anbiskad avèk tout konpatriyòt, tout chèf li yo, pou yo te kapab retire lavi Guy Philippe. Men moman yo vin pa t kapab konnen ki kote Guy Philippe ye dirèk, a vle di ke kounye a yo tout trape ansanm avèk ajan BSAP sa yo, yo retire lavi ajan BSAP yo. Men daprè enfòmasyon, kote ke gen nan yonn nan yo ki te pran bal nan pye, ebyen se fini y al fini ansanm avèk yo. Yo tire mesye BSAP yo, yo tiye mesye BSAP yo menm jan avèk yon chyen madam se mesye. Kè m fè m mal lè m ap di sa. Menm jan avèk yon chyen madam se mesye. Ebyen, se komisè Petyonvil lan, avèk tout majistra, avèk tout Frantz Elbé, tout konpatriyòt yo ki te an rechèch pou yo te kapab retire lavi kòmandan Guy Philippe. Ebyen, madam se mesye, pi gwo enfòmasyon ke n gen pou toujou, kote ke gon pitit, gen yonn nan BSAP yo ki se head, ki se tèt BSAP la nan Leyogàn, ebyen ki rele Chrisner, m pa raple m pou tout non an nèt, alòske kite m ba ou enfòmasyon, ebyen kote ke l gen yon pitit gason l ki te tande kote ke y arete, yo tire nan mesye BSAP yo, epi y arete nan yo. Kote li te pran nouvèl ke gen 2 k mouri nan moman an, ebyen se konsa tou li te kite Leyogàn, li te rantre Pòtoprens, l ale nan komisarya Petyonvil lan pou l al fè rechèch pou l konnen, pou l mande enfòmasyon, li pa wè papa l, men èske papa l yo kenbe, èske yo kenbe papa l nan prizon oubyen kòman li ap fè rechèch de papa l. Ebyen pandan ke komisè a oubyen kèlkanswa sa l te a, l te ba l lwa l pou l fè, paske yo menm se yo gang, se yo k mèt, se yo k ap dirije nan moman an, yo pa kalkile si yo gen pitit, si yo gen manman, madam se mesye m pale wo, m ap ban nou enfòmasyon, ebyen kote ke lè yo bay, yo tou pase lòd, lè yo mande l non l, wi, li bay non l, kounye a yo wè se non papa a, ebyen konsa tou, yo yo tou arete l, yo pa konnen si yo tiye l, si yo pa tiye l, nou poko gen enfòmasyon sa, ebyen se konsa tou n ap tann, men se konsa m te kapab di w, depi menm lè a, yo pa konn si l anwo, si l anlè, kòman yo fè ansanm avèk pitit gason sa. Papa l deja mouri deja, ebyen se konsa tou, yo tou pase lòd, yo tou pran l, yo fèmen l. Kounye a nou pa konnen si yo retire lavi l oubyen si yo pa retire lavi l. Madam e mesye, sèt enfòmasyon ki ete konfime, m ap pataje ansanm avèk nou la, men m pral fè nou tande pi bon enfòmasyon toujou. Alò, Tonton Zoklo News, ki se platfòm pa w la, toujou la pou l kapab toujou kontinye enfòme w e enfòme w daprè sa k ap pase lakay nou, paske nou renmen lakay nou, nou ta renmen lakay nou evolye, nou ta renmen lakay nou gon chanjman, nou ta renmen nou menm Ayisyen ke nou chanje mantalite nou. Ebyen, madam e mesye, malgre pou kontinye, pou n kapab fè w tande bon jan enfòmasyon, ebyen, madam e mesye, m ap pran yon ti tan, menm lè pa twò anpil, pou m kapab salye tous les fanatiques et ma famille maintenant. Ebyen, mwen santi m trè kontan pou m kapab salye nou. Madam e mesye, bonjou ou bonswa. Sa depan de lè ke w pral tande Tonton Zoklo News, ki se platfòm pa w la. Madam e mesye, nou gen enfòmasyon pou ou, men se konsa tou ke nou bezwen pou n salye. N ap salye la famille Dorval, ki se fanmiy mwen, ki se fanmiy papa m, ki se zantray papa m. Mwen renmen nou anpil, mesye dam, la famille Dorval, mwen renmen nou anpil, e ke Bondye beni nou. M ap salye la famille Belance Belhomme, ki se ma famille, ki se fanmiy manman m, nou soti nan, m kapab di ke m soti nan zantray nou, fòk mwen salye nou, e m ap salye tou lè fanatik tou ki kanpe avèk Tonton Zoklo News ki se platfòm pa w la. M ap salye la famille Dictan. La famille Dictan, yes, mwen konnen kanmenm, se ma famille, kèlkanswa kote nou te ye a, kèlkanswa kote nou ye tou le kat kwen de peyi a, m ap salye nou, se pitit nou k ap salye nou, se frè nou k ap salye nou, se frè nou k ap salye nou, se pitit nou k ap salye nou, epi se tonton nou k ap salye nou, se kouzen k ap salye nou. A vle di ke m la, m tout nèt nan fanmi lan pou nou, e san kache dèyè bra. Sa vle di ke mwen renmen nou anpil, e m kontan anpil pandan ke m ap salye la famille Belance. Ebyen, madam e mesye, e pran ti chèz ba w pou kapab chita pou tande nouvèl, pou tande enfòmasyon. Enfòmasyon. Paske nou konnen sa l ye deja, nou gen pwoblèm lakay nou, lakay nou se kriz li ye. Nou p ap rete twò anpil, nou pral fè w tande enfòmasyon ki sa k genyen nan Pòtoprens. Men avan ke m fè w tande, m ap di w ti bagay, m ta renmen w tande l tou. E si mwen, si te genyen, si mwen menm m te nan plas, sa m t ap kapab fè, m t ap netwaye Pòtoprens. Pòtoprens bezwen netwaye. Li bezwen netwaye. Ebyen, kote ke yo te kapab nan chak kwen di peyi a, nan chak awondisman peyi a, yo te kapab pran yon afè de 50, 50, 60 jèn gason a fi, kote ke oubyen jèn gason, e kote ke nou te kapab mete, fè yo antre nan vil lan pou nou te kapab fè yon netwayaj. Paske daprè ajan BSAP sa yo, kote ke lapolis gang Ariel yo, ki mete lapat sou yo retire lavi yo, se tankou yo pa gen fanmiy, e m ap di Frantz Elbé, se pou w konnen ke ou gen fanmiy, e m ap di komisè a tou, kote m pa raple m non w, se pou w konnen ke ou gen fanmiy, tout sa ke nou fè yo, yo pa bon paske yo pral retounen sou nou paske tout sa w fè k pa bon, aprè w al sibi ankò, oubyen yon pitit ou al sibi. Alò, an nou try pou nou kapab remanye nou, pou nou konnen ke nou bezwen fè yon bagay nòmal, nou pa bezwen retire lavi moun, epi kon nou rete n ap pale, n ap pale de Izo, n ap pale de Jeff, n ap pale de sesit, a vle di pou demoutre ke se pa nèg sa yo, se pa Lanmò 100 jou ki gang lan, kòm m te di l deja, sa vle di ke gen gang nan leta a. Ebyen, madam e mesye, m renmen nou anpil, e m renmen lakay mwen, e konsa tou m renmen nou tout, menm lè n ap fè mal, ke m renmen nou, menm Ariel Henry, m pa rayi l non, men si m te li, m t ap tou bay pouvwa a. Ebyen, madam e mesye, ann tande enfòmasyon. Ann tande enfòmasyon. Nou p ap rete twò anpil, men pran ti kal, pran ti kal, pran ti kal. I love you guys. Fòk nou gen, fòk nou te genyen enfòmasyon. Enben, swit avèk ensidan ki te pase nan Petyonvil lan, nou te twouve ke l ekstrèmeman enpòtan pou nou te gen nouvèl oubyen rantre an kontak avèk kèk fanmi nan ajan BSAP ki asasine yo. Èske nou la? Pou nou te gen enfòmasyon e rantre an kontak avèk kèk fanmi nan ajan BSAP yo. Enben, sa k fè ke nou monte nan lè ke nou monte la a, se travay nou t ap travay sou dosye an paske Nou te estime ke l pa posib. Aprè nou fin wè kadav ajan BSAP yo, mwen te santi ke m pa moun kòm Ayisyen. E sitou, gen youn nan ajan BSAP yo, mwen konnen fanmi l, e l soti nan Sidès. Li soti Tchòt nan awondisman Bèlans, lakay mwen. M te di ke l te nesesè pou ke m te fè tout sa ke m konnen pou m rantre an kontak avèk youn ladan yo, otomatikman, m ap kòmanse gon fasilite pou m rantre an kontak avèk tout fanmi ajan BSAP ki asasine yo. Enben, pèp ayisyen, bagay la pi konplike ke sa n te panse a. Komisè Petyonvil la avèk majistra Petyonvil lan ki se Kesnè Normil. Komisè Petyonvil lan, y ap voye non l pou mwen la a, m poko gen non li. Komisè Petyonvil lan fè yon akt yè, sa pwouve aklè nou gon rejim ki plis ke detèmine pou asasine ajan BSAP yo e asasine fanmi BSAP yo. Èske nou konnen gen youn nan ajan BSAP yo ke nèg yo asasine an? Te gen enfòmasyon, genyen ladan yo ke yo te arete. Gen pitit, youn nan pitit ajan BSAP yo ke nèg yo asasine an, non ajan an se Chrisner Désir, alyas 4 pa 4. Li se dezyèm chèf BSAP nan Leyogàn. Li se dezyèm chèf BSAP nan Leyogàn. Nèg yo asasine misye. E se misye ki te blese nan pye. Li fè mwayen pou l sove. Pitit la gen enfòmasyon moun nan zòn nan ba li. Paske pitit la abite Pòtoprens. Enben mesye yo pran l yo egzekite l. Paske misye te dèyè machin nan. Lè nèg ap vide bal devan kou dèyè machin nan, misye vole. Ou konnen Pèleren 11 se yon pant desandant ke l ye. Kote misye tonbe nan bò ti ravin nan, nèg yo rale misye monte, nèg yo kole tèt misye atè a avèk bout beton an k atè a, yo blow nan tèt misye. Epi yo pran l, yo mete l nan bouda anbilans lan. Bondye nan syèl la ap tande sa m ap di la a. Moun Pèleren 11 ka temwanye l tou. Enben, frè m avèk sè m, sa ki pi grav nan sa m ap eksplike la a, paske m pral pale peyi a, e tounen kraze m m ap di l, komisè polis Petyonvil la, ou fè yon krim gason m. Ou fè yon krim. Ou fè yon krim. Ou fè yon krim. Asime responsablite w. Asime responsablite w. Ou rele jounalis ki zanmi w. Ou di yo ou te gen enfòmasyon se yon gwoup gang ki t ap desann soti Tomasen pou desann Petyonvil. Ou mechan. Asime responsablite w. Ou se yon papa tou. Ou kite pitit. Ou se yon papa. Ou kite pitit. Komisè Petyonvil la. Ou se yon papa. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou gen fanmi. Ou gen moun ki renmen w. Enben se menm jan an. Chrisner Désir gen pitit, li gen madanm, li gen moun ki renmen l. E l s on ajan BSAP. Moun Leyogàn renmen l kòm li s on enspektè BSAP. E pèp ayisyen an renmen BSAP. Komisè Petyonvil la, n a pral vin a non pou peyi a, m ap di w ke w fè yon krim. Ou tiye yon frè m. Ou tiye yon frè m. Ou tiye yon papa. Ou tiye yon Ayisyen. Ou tiye yon Ayisyen ki deside batay pou peyi l. Komisè Petyonvil la, ou s on Ayisyen. E se sa. oligak yo toujou di. Se nou menm ankò ke yo ap itilize.